Bonjou, bonswa, bonjou, bonswa, e tout moun k ap gade. Sa depan de lè ke w ap gade a, e sa fè nou di bonjou, bonswa. So, e ankò yon fwa, nou vini, non mwen se Frè Fodner, non mwen se Frè Fodner, e jodi a, kòm nou kapab wè ke se pou mwen yon plezi, se pou mwen yon plezi pou m kapab la, e mwen vrèman kontan dèske jis mwen menm tou, m kapab an vi toujou, malgre tout maladi, kalamite, malgre tout mizè, malgre tout bagay k ap pase nan mond lan, sitou de nos jours. E si ke ou menm w ap respire, se gras Bondye, si ke w ap viv, se gras Bondye. An nou pa pran gras sa a pou granmesi. An nou pa pran gras sa a pou granmesi, paske pa gen okenn gras ki pou granmesi, paske lè ke Bondye fè w gras, ou menm tou, ou sipoze itilize gras sa a, ou itilize gras sa a byen nan travay Bondye, ou itilize gras sa a, ou itilize souf de vi sa a ke Bondye ba ou an nan travay li, pou fè travay li, pou kontinye bay nouvèl la e pou kontinye beni nanm moun nan tout fason ke ou konnen ke ou kapab fè sa. E jodi an nou vini, nou vin prezante w kèlke mizik ke Bondye te, I mean, Bondye enspire nou pandan moman quarantine sa, pandan ke tout moun chita lakay yo, pandan ke petèt ou menm ou te ka pa ka sòti, men pa rapò avèk mwayen, pa rapò avèk konesans ke Bondye ba nou, pa rapò avèk konesans nou ke Bondye ouvè, e nou kapab fè de bagay. E jodi an nou pral ba w tande kèk mizik, menm lè ke nou poko kapab ba w egzakteman ki dat nou kapab sòti yo, men nou pral fè w tande yo. Ann tande premye mizik sa ansanm avè m ki di Senyè m pa vle. Mizik sa rele Senyè m pa vle, Senyè m pa vle, ann tande ansanm avèk mwen e ann nou beni. Wi, wi, jan w tande a, se sa ke mizik la, li gen anpil bèl pawòl ladan l, li gen anpil bèl pawòl ladan l, e m kwè ke aprè yon tan de quarantine konsa, aprè yon tan kote ke ou fè, ou wè ke lajan pa itil ou anyen, zanmi pa ka fè anyen pou ou, paske depi w malad, ou oblije al fèmen kò w yon kote pou 15 jou, menm lè w al lopital, yo pa ka fè anyen pou ou. E m panse aprè yon tan konsa, yon mizik konsa, se yon mizik konsa ke ou ta sipoze chante, pou w ap di Senyè m pa vle, pou w ap di Senyè m pa vle pou w ap di Senyè m pa vle lajan fè m pèdi wout mwen. Senyè m pa vle, gade m pa vle konesans fè m monte tèt mwen. Senyè m pa vle, m pa vle pou bouch mwen fè m pèdi wout mwen. Senyè m pa vle kò mwen fè m pèdi syèl mwen. Paske aprè tout tan sa, nou kwè ke nou reyalize ke gen de bagay, gen de deklarasyon nou oblije fè sou tèt nou. Paske si nou pa fè deklarasyon sa yo, nou kapab pèdi nanm nou. Tan sa se pa yon tan pou n ap panse avèk bagay materyèl, men se yon tan pou n ap panse avèk bagay espirityèl e pou n ap panse kòman ke nou kapab fè Bondye plezi nan tan sa. Ann tande ankò. Yes. So, mizik sa, nou poko egzakteman kapab bay yon dat pou li, men n ap travay pou nou eseye sòti plizyè nan mizik yo ansanm avèk videyo pou w kapab adore pandan ke w lakay ou. Se sa n ap travay sou yo pou nou eseye te kapab fè. E jan m di w lan, sa se te youn nan mizik yo. E nou gen yon lòt mizik ankò. Nou gen yon lòt mizik ki di, nou gen yon lòt mizik ki di, ban m yon segonn. Nou gen yon lòt mizik ki di sèl ou m genyen. Sèl ou m genyen. Paske premye mizik lan li di Senyè m pa vle, dezyèm nan di sèl ou m genyen. Ki se vrèman yon bèl mizik tou, ki se vrèman yon bèl mizik e m kwè gen anpil nanm ki pral beni atravè mizik sa. M kwè ke Bondye pral pase nan yon lòt dimansyon avèk mizik sa e nanm ou va beni, nanm ou va beni, nanm zanmi w, nanm fanmi w, tout va beni e ou va aprann anpil bagay de mizik sa. Ann tande ansanm avèk mwen, sèl ou m genyen. E si ke ou gen yon kesyon, e oubyen si ke gen yon bagay ke ou ta renmen konnen de nou, ou kapab toujou poze nou kesyon an anba live la, ou jis ekri kòmantè a epi n ap reponn ou. Yes, so mizik sa se yon mizik ki yon mizik ki gen yon gwo temwanyaj ladan, li gen yon gwo temwanyaj ladan, e li gen anpil reyalite ladan, kote ke gen anpil reyalite ladan. M pa konn si ke ou konn santi w nan moman kote ke ou wè tout sa ke ou fè vire kont ou. Tout sa w fè vire kont ou, gade, ou manyen sa l pa mache, ou manyen sa l pa mache, ou manyen sa l pa mache. Se kòm ta di ou vin santi ke se pa fanmi sèlman, se pa fanmi zanmi sèlman ki vire kont ou non, men ou vin santi se tout mond lan ki vire kont ou. Èske sa poko janm rive w? So, enben se menm jan, paske mizik sa, se yon mizik ki pale de sa. E mwen gen pou m pran yon tan espesyal pou m ba nou temwanyaj, pou m ba nou yon temwanyaj de lavi m, de ki bò Bondye soti avè m e kòman m fè la kote m ye a jodi an. E pou m byen di w, m pa t perfect, pa t gen moun ki te perfect, men m panse de jou an jou ke n ap vin aprann konnen mwen e m panse ke m ap kapab ba nou temwanyaj sa yo pi byen. E men jan ke m di w lan, mizik sa se yon mizik ki vrèman touchan e si ke w ap tande l, ou kapab fredone li paske li fasil pou aprann. Yes, enben, se jan ke w t ap tande a. Mizik lan di ke nou pa gen pèsòn ki pou ede nou. Tout sa nou fè vire kont nou. Tanpri, Senyè, vini ede m. Se sèl ou menm mwen genyen. Paske sa, li pa sèlman yon mizik, men nou kapab di se yon priyè li ye. Nan sans se yon priyè, ou kapab nan machin ou, epi ou nan yon sitiyasyon konsa, epi w ap chante mizik sa, w ap chante, w ap chante, w ap di sa nan kè w. Senyè, m pa gen pèsòn ki pou ede m. Tanpri Jezi leve pou mwen, tanpri Jezi kanpe pou mwen, fanmi, zanmi abandone m, tout sa m fè vire kont mwen, tanpri Jezi vini ede m. M twouve ke sa se yon bèl mòso ke l ye, li se yon bèl mòso ke l ye, e m panse m ap ba w tande l yon dènye fwa, m ap ba w tande l yon dènye fwa, apre sa nou pral pase nan next, m poko ka ba nou tande tout paske jan m di w lan, e mizik la m gen pou m mete, m gen pou m mete yo deyò ansanm avèk videyo, e m panse gen sipriz toujou dèyè nan mizik sa yo, e gen anpil bagay ki pral fèt nan mizik yo, e. Rete branche, ban m ba w tande l ankò yon dènye fwa. Apre sa, m pral pase nan lòt mizik la. E pa bliye, jan ke m di nou, si ke w gen yon kesyon, ou kapab toujou poze li, e nou la pou n reponn ou, paske lè ke n ap fè yon travay, nou toujou prè pou nou pran feedback, nou toujou prè pou nou konnen si ke w gen yon ide tou, ou kapab ba nou li, e m panse se avèk sa n ap travay plis. Si ke w ta vle kontakte nou tou, m panse w ap jwenn tout enfòmasyon sa yo anba videyo a, w ap jwenn tout enfòmasyon sa yo, w ap kapab konnen kisa pou fè si w vle kontakte nou, nenpòt sa ke ou gen pou nou. Wi, sa se te sèl ou m gen. E nou gen yon lòt mizik ki rele Bondye ou fidèl, Bondye ou fidèl, Bondye ou fidèl. E m panse mizik sa se yon mizik ki pwale lwen. Se yon mizik ki pwale lwen paske se yon mizik ke nou pral adore ansanm avèk li, nou pral adore ansanm avèk li. E nou kwè gen anpil bagay ki kapab fèt anndan mizik sa. Gen anpil bagay ki kapab fèt lè w ap chante mizik sa, lè w ap chante pawòl sa, lè w ap di pawòl sa yo. M panse ke Bondye pral lwen ansanm avèk mizik sa. Paske m pa ka di nou pral lwen avè l paske nou se lòm, men Bondye li konnen nan ki nivo l pral pase avèk mizik sa e li konnen ki valè moun ke mizik sa pral touche paske se li menm ki met enspirasyon nan nou menm. Tout sa w wè ke n ap fè, se pa tèt nou nou wè avan, men se Bondye paske se Bondye menm, se Bondye ki ba nou, ki ouvè konesans nou, se Bondye ki fè nou ki fè nou wè kisa ke nou kapab fè, se Bondye ki fè nou konprann kisa ki genyen nan mond lan e kòman nou kapab avanse ladan l. An nou tande sa ansanm avèk mwen ki se Bondye ou fidèl. Yes, sa se Bondye ou fidèl. M poko ka ba nou tande tout. M poko ka ba nou tande tout paske jan m di w lan, mizik sa yo se de mizik ke Bondye pral lwen ansanm avèk yo. Men m te di m pa vle rete san ke mwen pa ba nou yon ide de kisa k ap fèt paske m te konn poste videyo, sa fè lontan ke nou pa wè m sou paj mwen ki se Plus près de Dieu, nou pa wè mwen sou rezo sa ki se Plus près de Dieu. Men nou gen lòt ti travay nou t ap fè nou e n ap travay pou paj la e n ap panse plis. E m panse ke Bondye pral lwen ansanm avèk nou, Bondye ap ouvè konesans nou plis. E ou menm ki abòne, nou di w mèsi. E ou menm k ap gade, nou di w mèsi dèske w pran tan pou w gade ansanm avèk nou. E nou p ap bliye tou, nou p ap bliye tou, nou p ap bliye jèn yo tou. Nou p ap bliye jèn yo paske gen yon bagay ke mwen vle tout moun konprann. Paske anpil fwa nou toujou ap di ke nou toujou ap di ke rap pa fèt pou kretyen, oubyen rap bagay sa yo, jan de mizik sa yo pa fèt pou kretyen. Men, le pli souvan tou, fò n pa bliye, nou sipoze bay nouvèl la tout fason. Nan sans m di bay nouvèl la tout fason, se jis pou demen pou pa gen okenn eskiz. Se jis pou demen pou pa gen okenn eskiz. Jodi an, yon moun k ap jwe konpa, yon moun k ap tande konpa, li pa ka di ke li pa tande, li pa janm tande yon mizik evanjelik konpa. Sa vle di ke dèske depi sou gen moun, dèske moun nan renmen mizik lan, ou konn lè w renmen yon mizik se sèl jan, se sèl tip de mizik sa sèlman ou tande, men se menm jan tou gen dwa gon jèn se sèlman rap oubyen trap sèlman l tande paske se sa li vin jwenn, se sa li vin jwenn, se sa li konnen, so lè l tande mizik yo, lòt mizik yo li pa wè anyen ladan yo. Men lè ke ou fè yon mizik ou ba l pawòl la nan sans pa l la, la a li tande li, menm lè ke ou menm ki pa abitye avèk mizik sa ou gen dwa pa konprann kèk bagay ladan yo, men ti jèn nan k ap tande li, l ap konprann sa k ap, l ap konprann sa ki di ladan l yo tou. Se menm jan tou pou tout lòt tip de mizik yo. Zouk, nenpòt lòt tip de mizik yo. Paske ou gen, sa gen dwa pa stil ou. Men, paske li pa stil ou, pa di ke tip de mizik sa yo pa fèt pou tèl moun, yo pa fèt pou tèl moun. Paske pa bliye, fòk ou bay pawòl la. Paske si w pa bay pawòl la, si w pa bay nouvèl la, se wòch yo k pral fè l pou ou. Sa vle di, ou menm ou sipoze met tèt ou deyò pou fè fason w konnen pou make sure pawòl Bondye a li rive jwenn tout moun. An nou tande sa ansanm avèk mwen. Ki di li pap janm lage m, li pap janm lage m. Ki vrèman yon bèl moso. E m pap ka ba nou tande anpil ladan l, men m ap ba nou tande yon moso ladan li, yon ti bout ladan li, paske mizik sa gen anpil bagay ki pral fèt ladan li tou, gen anpil bagay ki pral fèt ladan li pou jèn de nos jours yo, paske y ap konprann li, y ap konprann tout sa ki di ladan l yo. Depi lè m rankontre l, li pa janm. Alè, ann rekòmanse li ankò, ann rekòmanse. Ann rekòmanse. Depi lè m rankontre l, li pa janmen lage. Li toujou la pou mwen nan nenpòt sa k rive. Non, non, m pap negosye l, devan lòm mwen pap janm nye. Pou sa l fè pou mwen, se nan men l mwen vle rete. Yes. Sa jan m di nou an, se sèlman yon ti bout m t ap ba nou tande. M ka ba nou tande ti bout la ankò, men m pap janm ka ba nou tande plis paske gen lòt travay pou m fè ladan li. E trè byento n ap jwenn li tou, paske m pap lontan fini li. E ban m ba nou tande ti bout la ankò. Epi, m panse nou kapab ekri nan kòmantè yo, nou kapab ekri nan kòmantè yo ki, nou kapab ekri nan kòmantè yo kisa nou panse de mizik yo, kisa nou panse de mizik yo e kisa nou panse de travay k ap fèt la. Èske se yon travay pozitif li ye? E nou kapab bay feedback nou. E m panse ke youn nan bagay ki pi enpòtan, toujou kenbe nou nan lapriyè. Non pa m se Frè Fodner, non pa m se Frè Fodner e nou pral wè m souvan. Toujou kenbe m nan lapriyè, toujou leve non mwen lè nou pran jenou nou, toujou priye pou mwen paske pa gen anyen k kapab fèt san lapriyè. An nou tande ankò, apre sa pou n ale. Depi lè m rankontre l, li pa janmen lage. Li toujou la pou mwen nan nenpòt sa k rive. Non, non, m pap negosye l, devan lòm mwen pap janm nye. Pou sa l fè pou mwen, se nan men l mwen vle rete. Yes, pou sa l fè pou mwen, se nan men l mwen vle rete. Depi lè m rankontre l, li pa janmen lage m. Depi lè m rankontre l, li pa janmen lage m. Jan ke mwen di nou an, se tout sa ke mwen gen pou nou pou kounya. Se tout sa ke mwen gen pou nou pou kounya. Lòt yo, n ap travay sou yo. Paske n ap wè si nou te ka sòti apeprè 8, apeprè 8 oubyen 10 mizik. Men n ap travay plis sou sa toujou. E m panse ke next update mwen, m ap ba nou, m ap kapab ba nou tande tout full mizik lan e m ap kapab di nou kibò n ap jwenn yo. E jan m di nou an, nou deja konnen n ap jwenn yo sou paj YouTube mwen tou. E n ap jwenn yo sou paj anpil, sou paj anpil lòt moun tou. E sou paj anpil lòt moun tou. E m swete ke Bondye beni nou, ke Bondye kontinye gade nou, ke pwisans, ke gras Bondye kouvri nou. E ankò yon fwa, se te avèk ou frè Fodner, ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. E pa bliye vizite paj nou ki se Plus près de Dieu. Pa bliye vizite paj nou ki se Plus près de Dieu, paske se la nou pral poste tout update yo. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. À la prochaine.